Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Sa k ap fèt, yo, that mean what's good. Now what's good, what's good, what's good. Now what's hood, what's hood, what's hood. 'Cause we Ay, mayo zoklo. W ap bay tèt ou zoklo, an? Siyad. Peter! Lage l sou mwen. Lage l sou mwen. Alright, alright, alright. Love you, baby love. Peter! Come on, ou pa ka fin dige non, nou ap vin lage l sou figi m, E pansman m ap fè pou ou, cheri. Fòk ou pran. Pansman ki sa? Hein? Pansman ki sa? Yon ti bagay la. Hello people, hello everybody. Bonswa, bonjou e bòn nwit. Nenpòt ki lè w ap gade videyo sa, non pa m se Joanna, non pa l se Peter. Joanna ak Peter. Ok. Yo, sound French. Joanna Peter. Joanna ak. Fò gen k ladan l. Si pa gen k ladan. Yeah. Trangle. Anyways. Fò m glòt sa, li te si. Si pa gen k ladan l, li pa fransè. Ok. Joanna ak Peter. E jodi an nou pote yon lòt reyaksyon pou nou. Yon lòt bèl reyaksyon pou nou. Ok? Se reyaksyon apre reyaksyon apre reyaksyon. Apre reyaksyon, anvan reyaksyon, dèyè reyaksyon, apre reyaksyon ankò. Hey, hey! Wow! Ann ale, sè m. Ok. Tit videyo nou pral fè reyaksyon an, se Crazy Home Invasion Prank on Haitian Mom. Bon, m tradui l pou nou, jan m kapab. So, videyo sa, moun nan ap pran pòz, on moun ap kase kay lan, epi tou l ap prank manman an. Ok? Sa e bèl tradisyon, m ta, tradisyon. Silvouplè. Translasyon. An verite, m pa konn kreyòl, non. Tradui, ba, what, how do you say that? How do you say it? Translasyon. Translasyon? M kwè sa yo di translasyon, translation. That's a, ok. Mezanmi, nou ede nou nan comment lan, paske nou pa konn, nou pa konn. Translation, ok? Tout moun konprann E konsa m ka translation. tradui l ban nou. Si w pa konprann translation, al gad nan almanak ou, w ap wè l. Ann ale, next. Ale, kot videyo, kot videyo. Peter di almanak. E pa diksyonè, oh. Ann jwe, ann jwe, ann jwe videyo. Bay vag baz, ann jwe videyo. Ann antre nan videyo, ann ale. Ale boule tèt mwen la, ba, boule tèt mwen. Desann tèt ou. Stop, play. Woy. Apa w sote, sa w gon sote an. Ayisyen m ye, nou tout kapon. Non, non, m pa nan tout betiz sa yo. Yo, what it do, it's your boy Lateral J, man. Mister finna murder this shit. So I just need bless you with a little look. Today, bro, we finna get on another banger, you feel me? But look, bro, today we gonna hit you with a little prank. Yes, it's the prank channel. But look, bro, Sa sanble l Florida. about somebody very special, you know, near and dear to Florida plen Ayisyen, man. My mom. My mother, come on now. But look, look, we gotta prank my mom. And today, bro, you already seen the title on the video, bro. And wait, wait, hold on. Let me see something. Bang, bang, TP, bang, bang. Bang, bang. Bang, bang, bang. Bang, bang. E toujou gon grimas y ap fè, man. Yes, man, you see what I'm in, bro. That's Today Florida. we gonna do a I know. house invasion prank. It look like it. Wè ti kay yo, just ti kay, Florida, m tèt di w. ti kay lan fèt la. I don't know her reaction. I don't know. Epi li, misye pale de Chief Keefs, Florida. She might put that thing on me. But look, look, look. We gonna try to get a crazy reaction, bro. We gonna see how my mom rocking, you feel me? But look, look. If you ain't do so already, make sure Nya, you mont like, sa li comment, menm. and subscribe Ki to the randevou te channel, gen la? man. Ou te gentan gen la pou mont sa gentan ap fè estera la. Ase fè estera nan figi moun, man. Too much talking, bro. We gonna get straight into the prank. Ah? Mèsi. Sa l di? Setting up the camera. M bay warning, del bay. Oh, that's how set up come on. An verite, man. Koupe ba lò fini, m te told my mom Told my mom going to work now. She enters her room to watch TV. Ok, kle, bagay, poz sa, poz sa, poz, gade. Ok, m ap tradui l pou nou, wi, pou nou pa pale angle. Kouman rele, moun, a translator m ye. Translasyon, e sa m di w ye, translasyon li ye. Mwen rele moun ki fè translasyon an. Hein? 2. Anyways, li di konsa, li di manman l li pral travay, kounya li manman an antre nan chanm ni pou l gad televizyon. Li di kite prank lan kòmanse. Ok. Next. Ok. Ann swiv. A swiv. Yo toujou renmen met ti baka nan videyo yo. An vre wi. Wouch. Bon, e si manman l te dezabiye l anndan? Sa t ap yon krim wi. E sa m t ap mande tou wi. Sa t ap yon krim. Ou pa ka pran yon kamera met anndan chanm manman w. Ah, monchè. Gade, gade, E si manman t ap grate pwèl li? Dezòd. Ou pa ka pran kamera met anndan chanm manman w, ay derespektan li ye. Enben, sa l jwenn se pa l. E pa fòt manman tou. Gade, yeah. Ranje kabann ou manmi, ranje. Yeah, fè kabann nan. E l pral deranje l ankò. Li konn kouche sou li, e deranje l pral deranje l. Gad tele. Yeah, manman byen dousman, byen quiet, byen cool. She hears the back door open. Li tande pòt dèyè a ouvè. Wè, depi Ayisyen konnen l tande yon bagay, e sa l tande a e sa. Men jwenn kote yo jwenn mizik sa. Woy! Apa tout moun ap fè menm bagay lan, m pa konprann. Kapon twòp. Men konn kote moun yo jwenn mizik sa. M pral chèche kote. Woy! Non machè, sa son krim. Sa son krim. Apa w pete? Oh. M pa pete non. W gen don w pete. M pa pete. Ou pete. Non m pa pete. Ou pete. Pa di m pete si m pa pete. Ou pete. M pa pete. You farted. Anyways, di sa w t ap di non. Sa son krim. Sa krim nan. Ou pa ka briye anlè epi bounda w briye anba. Li pa fè sans. Men, mezanmi, sa son krim menm. Ou wè figi manman. Ah, bon, ban m chanje, ban m chanje ekran pou m montre w figi manman. Nou pa wè figi manman. Sa son krim. It's a crime. San lè fè madanm nan fè atatak lan. Sak atatak lan? Sak atatak lan? Lè kò rete, atatak. E pa atatak, e pa atatak yo di. Manman. Jwe bagay la men, jwe, jwe. Se heart attack. Eple l. Hein? Eple l. Ou t al lekòl w ap mande m. E isit ou fèt. Jwe. Ti fi ap di m heart attack. Atatak. Woy. Rete, podyab madanm nan. Rete. She threw the remote. Li voye remote lan. Yo, man! M pa konn ki mo m di non. Non. M pa konn ki mo pou m di. Will you do that to your mommy? Non, m pa t ap janm fè manman m sa menm. Ok. An verite. I got you. M pa t ap janm fè manman m sa. Non, monchè. Manman m, si m wè manman m k ap kriye, m gen kè pou m fè, yo, non. M pase m konnen ou menm ou son bebe lala, sitou pou ou menm, ou menm menm, son bebe ou ye, on bebe lala ou ye. Ou wè moun ap kriye, ou tonbe kriye tou. Sa w t al marye avè m fè? Ou pa menm byen konnen poukisa moun nan ap kriye, ou tande moun nan hi hi, ou menm ki te. Sa w t al marye avè m fè? Si m te bebe lala, sa w t al marye avè m fè? Paske w bebe lala m marye avè w. Why? Why? Ann swiv videyo. She started to recognize my voice. Wait a fucking minute. Yo! Li rekonèt vwa misye. It's a prank. Yo, man. It's a prank. It's a prank. What? Oh my goodness. Bro. Talè. Kiyès ki pete la? I'm coming. Manman oubyen misye? Oh. Oh, no. Bro, did that just happen? Oh, shoot, Mom. Mom, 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 Mom. Mom, Mom. Mom, I'm sorry. Mom, Mom. Non, monchè, fò manman al reprann tèt li, man. Bro. I had to prank her somehow, bro. Oh my goodness. Man, I didn't mean to do my moms like that, bro. But I had to prank my mom, bro. I had to for the one time, for the culture, bro. But Ki kilti? If y'all like that prank, bro, Frè. make sure you like, comment, Sot sou ekran. and subscribe to the channel. Non, bro. ba subscribe la. E pòz sa, te fini, li prank sa fini. Non, monchè, ki kilti l ap reprezante la? I don't know. I don't know. Mwen menm, m pa t ap janm ka fè manman m sa, an verite. Paske m sansib, manman m sansib. E bebe lala ou ye, ou bliye met sa ladan. A se yo rele m bebe lala. Ay, ay, ay. Non men, m pa t ap janm fè manman m sa vre non. Kè manman te ka rete wi. Gade, gade, ki sa la kriye la. Anyways, Wè, zye l ki ta fè dlo la, zye l limen. Gade, gade byen nan kamera. Zye l limen, gade, gade. Je m pa limen, gade, gade je m, gade je m, je m pa limen. Anyways, oh, baby, I'm sorry. Oh. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Oh. I'm sorry. Anyways, guys, mèsi dèske nou te gade videyo an avèk nou jodi an. Nenpòt lè w ap gade, ase dige nen w pou mete l sou mwen. Mèsi dèske w te gade videyo sa ansanm avèk nou, ou wè reyaksyon nou, jan nou di an, prank sa, e pa yon prank n ap janm fè, nou pito gade ke nou fè. Ok? M pa, anyways. Ou pito gade ke w fè? Ou better kontinye konsa. Why? M konnen w. Konnen m nan kisa? Sakit. Bondye, wè? Ou fè twòp grimas, Ou se Ayisyen ou fèt Ayiti. M di w sakit. Ou pa konn rès mo an? Non. Tape nan kòmantè rès mo an. Lè yon moun di w kisa, ou di moun nan sakit de kisa. What? Ann ale. N ap wè. Ou pa met pat pye w Ayiti epi tou ou gentan ap fè tout ekstera sa. Fèm labouch. Like, Abòne. kòmante. Fèm labouch. Fèm. Oh, ban m di l an fransè. Fèm ti gèl. Wi. Wi, pa konnen bagay yo. Anyways, like e abòne avèk kòmantè anba videyo an. Sakit de kisa. Ok? Bye bye. À la prochaine! Sanble w cute, wi. I know. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Sa k ap fèt, yo, that mean what's good. Now what's good, what's good, what's good. Now what's hood, what's hood, what's hood.